Medam, mesye, oditè, oditris, byen bonjou, bonswa pou nou tout. Sa pral depann nan lè w ap tande e w ap gade videyo sa. Pa bliye ou sou Anbake TV 509, se fouye l pi fon. Jodi a nou vin avèk yon dezyèm edisyon pou ou sou kesyon fo pastè ki andedan legliz, sitou nan mond sa k ap manipile jèn sè, frè nou yo, adilt nou yo, ki fè yo konnen ke men kòman Bondye a ye, men kisa pou yo fè, epoutan se fo mansonj y ap preche moun yo, yo plis kwè nan vann fidèl pou legliz yo kapab avanse, e fè moun a bous pou legliz yo kapab avanse, kòlèt sou kòlèt, ofrann sou ofrann, dim sou dim, bagay yo pa respekte tout bon vre, y ap fè dim sou dim egal a dil sou dil. Se sa k fè n pote emisyon sa pou ou. Chak samdi, se sa n ap pale w. Chak samdi, depi lè sa rive, pa gen manti nan sa. Anbake TV 509 se fouye l pi fon. Fouye l, n ap fouye l jis nan zo. Se yon eksperyans natif natal. Bonswa tout moun, kèlkeswa kote w ye, abòne ak chanèl la. Fouye l pi fon, fouye l pi fon. Anbake TV, se wonn sant lan. N ap fouye l jis nan zo. Vwala, jan w tande l la, medam, mesye, e n ap salye Michel-Ange depi Ennery, tout moun lavil de Gonayiv. Bonjou, bonswa. Kèlkeswa kote w ye, men enfòmasyon an. Epi pa bliye n ap ba w yon enfòmasyon nan politik la tou, Guy Philippe ap bay pwoblèm la Repiblik. Tout moun ki pa an règ oblije chache kote papye yo ye tout jounen yo nan twalèt. Tèt chaje. Bourik pa kanpe, ki wòl yon pastè anndan yon legliz? Labib pale de 5 don de ministè, ou jwenn pastè, evanjelis, dyak, predikatè, pwofèt. Si m pa twonpe, pastè, evanjelik, pwofèt, apot, dyak. Se sa. Men ou remake jodi a la, se genyen yon sèl ki manifeste anndan legliz la, ki se pastè a ki koupe, rache, ki fè sa l vle, ki di l kote l vle, kote l pito. Se pastè a ki fè tout sa l pito, tout rès yo, yo mouri kadjaw, yo rete yo pa pale paske pa genyen anyen pou demontre moun sa yo y ap viv. Chak kote w pase, nan asanble w pase, ou wè se pastè a. Pastè a. Se pastè a ki gen lavwa o chapit, se pastè a ki koupe rache, se li k fonde gwoup, se li k di gwoup sa ap mache, se li k pou di gwoup sa p ap mache. Sa vin rann ke gen yon fòse anndan legliz la, gen yon batay anndan legliz la pou batay sa vin parèt kòm yon divizyon, legliz la vin divize, chak nèg fè pa yo, frè sa soti pou l al fè pa l, sè sa soti pou l al fè pa l, vin gen yon batay anndan legliz la, moun pa kapab konprann sa k ap pase a. Ou wè l dirèkteman se dyab k ap fonksyone nan legliz sa yo. Jodi a gen pastè ki pran plezi yo, lè yo wè legliz la divize nan men yo, yo pa ka avanse, e yo gen gwo rèv, fòk yo ta vini gwo bishòp demen, yo gen yon grenn bagay nan men yo fè, yo fè. Pase dyab la anpare yo, se vann fidèl. Vann fidèl avèk dyab pou legliz yo ka avanse. Yo pa asepte al ini yo avèk yon lòt. Yo pa asepte ini yo avèk Nadye, se chak moun fè pa yo. Epi yon sèl levanjil. Kwa? Kiyès ki levanjil? Se Dye. Jodi a la, relijyon sou relijyon. Pastè sou pastè. Ok? Pastè entèl, ou ka gade nan yon komin, nan yon seksyon kominal gen prè de 25 legliz. Epi nan 25 legliz sa, se lè sa dyab fè plis ravaj. 25 legliz sa p ap regle anyen. 25 legliz sa se vann fidèl a dyab. Se sa k fè gen nan nou, nou pa ka al preche bòkò. Gen nan nou, menm si n ap pase kay yon bòkò la, n ap di, ah, moun sa p ap tande levanjil, paske nou gentan konnen nou t al lakay li pou nou fè tèl bagay, nou pa ankouraje sè yo, ni jèn yo al preche lakay li. Paske ou gentan konn sa w t al fè. Ale, On egzanp, si w pran destinasyon an men ou al kay on bòkò pou fè legliz ou mache. Èske w ka pale bòkò mal? Jamè. Nan ki liv, nan ki pasaj ou pral preche l? Tandiske, se li k fè maji pou ou, se li ki mare magogo pou legliz la monte, se li k fè espedisyon pou legliz la mache, pou genyen plis moun. Jounen jodi a la, ou pral preche l. Ak ki santiman? Ak ki destinasyon? Hein? Ou pral fè sa? Ak kisa ou pral fè sa? Ou pa ka preche l. Jamè, jamè ou pa ka preche yon moun konsa paske destinasyon ou deja nan men l, vizyon ou deja nan men l, se li k vizyon pou ou, se li k mare tout magogo pou ou, ou pa ka al preche moun sa. Kòman ou pral fè preche l? Jamè ou pap kapab preche l. E jamè tou m pa ta konseye nou tou pou n ap pale bòkò yo mal, pou n ap pale satan mal. Pandan w ap pale satan mal epi w pap sove se li w pral jwenn. Pase jounen jodi a wè l, malgre gen sa gen anndan fwaye tou, malgre mari ap travay pou l bay kay la manje, men lè fanm yo chita se nèg la y ap pale mal. Se menm jan tou, w ap pale satan mal, men se satan k ap agrandi legliz la avè moun ba ou. Epi tout jounen, aba satan, tonbe dyab! Epi lè w di tonbe dyab, dyab la di se grandi w di m grandi. Se pou moun yo pa konprann. M grandi plis. Lè w rive lakay la, ou jwenn lajan plis. Ou jwenn plis benediksyon dyab ke benediksyon Bondye. Ok? Kounye a nou pran moun yo, nou pran yo, nou toupizi yo, nou pran tèt yo, nou foure yo nan yon sak. N ap fè gwo ofrann. Gwo ofrann sa yo, nou manipile moun yo, kèlkeswa sa yo genyen lakay la, yo oblije al pran l pote ba nou. Hein? Yo oblije al pran l pote ba nou. Sa enposib. Li enposib. E jis kilè sa ap fini? Nan konbyen tan sa ap fini? Enposib.